Eskize m papa, m pa t panse ou t ap dòmi, sa fè m jis ouvri rimot la, m te ka tande fim nan. Poukisa w ap fè tout bri sa yo la anndan kay la la? Ti dòmi m ap fè la. Eskize m. An palan de sa menm, apa w gentan ap vire la, m se ki kote w pral la? Papa, fode m di w sa k pase a, men anvan m di w fode, m te achte sa w te di m nan, wi. Men m pa t jwenn dirèkteman sa w te voye m achte a, m te pran, m te jis achte yon lòt bagay. M pa konn si. Men se kisa w achte la? Kote sa w achte? Ban m montre w papa. M achte yon alkòl, m pa konn si. Bon, al achte yon bebida pou n bwè, epi ou al achte yon alkòl, cheri. Kèt, man. M pa jwenn bebida, papa. M pase de kote. De kote m pase, wi, papa, m pa jwenn li. Apa w gentan chanje, se jis ou bezwen sòti ki fè, kote w pral la menm? Se pa anvi sòti non, papa, ban m di w, ban m esplike w. Pandan m al achte a, m vin, m te distrè nan wout mwen, bagay sa yo, m vin rankontre yon demwazèl. Men anvan m rankontre avè l dirèkteman, pandan m ap mache konsa, nou frape epi telefòn li sot tonbe. E pa ti zen non papa! Wi, men reprann pou mwen, wa di m tande w di ou te distrè, sa k pase w menm ou te distrè? Kòmsi lè w nan lari a, kòmsi w konpòte w nenpòt ki jan, epi pou. M te jis pa kyè, m te jis pa kyè si moun ap vin devan m, si moun pa t ap vin devan m. Men, ban m esplike w sa k pase. Ti demwazèl la, telefòn demwazèl la sot tonbe mezanmi. Ti demwazèl la gaye pay sou mwen. Li moute, li moute, li moute, li moute. Mwen menm nan m oblije defann mwen paske m pa ka aksepte pou demwazèl la moute tout moute sa sou mwen. Tandiske telefòn nan sot tonbe, li di m telefòn nan pa plen, li pa ouvri, telefòn nan pa vle plennde. Bagay sa yo, li di telefòn, si telefòn nan kraze, l ap fè m, l ap fè m, l ap fè m achte l pou li pou m fè sa m konnen m konnen an. Pou l achte l, pou m achte l pou li, bagay sa. Mwen, m sezi wi. Demwazèl la di w pou al fè sa w konnen w konnen. Ou pa mande l kisa w konnen? Mwen, m pa gentan mande sa m konnen. Se m moute sou li tou, m wè l moute sou mwen, m moute sou li tou. Alò sa nan papa. Men kòman nou fini, alafen, kòman n fini sa menm? Kijan sa pase pa? M ak demwazèl la nou plonje. Demwazèl la plonje anvan sou mwen. M wè demwazèl la gentan vin parèt sou mwen, gentan pouse m konsa. Mwen menm nan m plonje sou li tou. Ou deja konnen mwen, mwen menm nan, m pa prèt ap kouri pou mwen. M pa prèt. Ou wè tout sa m ap di w, lè m di w m pa vle w pran lari a tout tan pou w ap mache. Se demwazèl la ki lakoz pa. Se demwazèl la. Lè m fin goumen, se gon pè moun ki t ap, se gon pè moun ki t ap pase, kounye a moun yo wè n ap goumen pou yo separe. Se bon separe nou, tifi a fè wout lakay li, mwen m fè wout lakay mwen. Mwen m vini tousa, men m bay de bon, de, men nou pran de bon pou ale, de pran de bon pou ale. Kounye a nan, papa, apre sa nan pandan m vin lakay la konsa, este, m te wè l ap dòmi, m benyen, m fè swen mwen. Apre sa nan wè m te vin gade ki rad la nan, m pa wè sa. Ala nan m wè televizyon an, m ouvè sa m gade volim mwen, m ouvè volim mwen, m pa sot ap dòmi non. Ah, pa konnen nan m mete koukout mwen lakay nan. Sèl jou m pa jwenn koukout nan, m pase ankò. Nan zen, ou wè tout la tifi ka nan zen. M pa konnen ti ka ni anpèt ni anpèt. Nou frape, nou frape ansanm, telefòn nan sot tonbe, pa m nan te nan men m, pa m nan te byen di, pa m nan pa t sot tonbe. Ou konnen, m ap frape donk yo pa kole telefòn nan nan men m. Bagay sa yo. Ou pa di m pa wè bagay gaye anndan kay. Anben pou kisa w mache a? Anben, kòmanse fè sa w gen pou fè. Hey, kay pou mwen, papa m pati. Papa m nan gon abitid lè li pati se 2 zèdtan, 3 zèdtan, 4 èdtan pou l fè vire. Kanmenm nan si l fòk li sòti, sa p ap mal non. Ah, m ap sòti 1 zè, 1 èdtan p ap fè, li p ap gentan konnen si m sòti. Ah, on kay gaye, on kay gaye, on kay gaye. Mwen pa wè kay la gen anyen non mwen. Ah, antoulèka mwen pran telefòn mwen pou m ale mwen. M ap gentan vini mwen. Alo, bonswa. Alo, bonswa. Kòman w ye, w anfòm? M anfòm, e ou menm? Ya. Fizikman, tout bagay oke. Men moralman, ça ne va pas. Paske m ap monte yon mach an fè. Mwen pa janm sispann panse avè w depi lè m te fin rankontre w avan yè lan. So, m pa konnen sa k pase. M twouve sa etranj anpil wi. An pasan, mwen te vle fè w yon envitasyon. Kibò? Ya, mwen te vle envite w pou nou te kapab fè yon ti chita pale, yon ti kominikasyon tèt a tèt. M espere ke sa p ap twò deranje w. Ay, dezole pou swè sa m p ap ka sòti non paske m s on moun m pa renmen sòti. Ah, ou pa renmen sòti. Bon, mwen konprann sa, men m panse ke 5 minit p ap deranje, silteplè. Je t'en supplie au nom de Dieu, my sister, pour l'amour du ciel, chérie, s'il te plaît, accordez-moi 5 minutes seulement. Se t ap yon mèvèy pou mwen, silvouplè. E a kilè? Ya, a 2 zè. Bon, ebyen oke, pa gen pwoblèm. Ok, pa de pwoblèm. Ya. Ann deranje m nan. Ça va chérie? Oui, ça va, et toi? Plus ou moins. Kijan semèn nan te ye pou ou? Grâce à Dieu, tout bagay ok, ou menm? Excellent. Ok. Wow, quelle beauté naturelle, hein? Merci. Alors je sais que tous les anges sont vivants dans les cieux. Que faites-vous ici, toi? Je ne sais pas. Wow. Mwen santi m flate jis nan setyèm syèl pou vizit ou jodi a, paske ou aksepte envitasyon m nan. Sa vrèman fè m plèzi. E m ap di w mèsi pou volonte w tou. Ok, wow. Men m pa panse prezans mwen t ap fè tout enpak sa yo non. Bon, tout sa w pa konnen, li pli gran pase w. Ok, men nou menm gason, m pa ka konprann nou. Paske nou tout itilize yon sèl diskou, fin ba moun bèl pawòl, lè fini, fin brize kè nou, epi vire do nou ale. Bon, fò w pa lage l konsa, cheri. Esepsyon an men l anfas ou. Mwen pa di m twò diferan pa rapò ak lòt yo. Men se si, si w mete m aleprèv w ap wè je t'aime pa m nan li tèlman lou, li sifi pou w leve altè. Men, tout gason toujou gen menm diskou sa yo. Bon, m pa ka di tout gason pa gen menm diskou. M pa oblije di m diferan pa rapò ak lòt yo. Men m panse ke li enpòtan pou w ta ban m yon ti tan. Konsa w ap fini pa reyalize ke mwen se kòbo Bondye voye nan mezon w. Ay! Kòbo Bondye voye pou mwen. Of course, de toute façon. Bueno. M p ap janm sispann remèsye w paske ou aksepte envitasyon an, sa vrèman fè m plezi. Non, pa enkyete w. An pasan, pale m enpe de ou. Pandan yon ti tan ki pa twò long. Non, mesye Brinay, m p ap rete non, paske ou konnen m te di w ke m p ap rete. E mwen te kwè gen jou toujou n ap ka pale, dakò? Ya, ou te di m ou p ap rete vrèman, men yon ti tan ki p ap twò long, pa egzanp, tankou 2 minit, konsa. Non, n ap gentan pale, oke? Waw. N ap gentan pale. Mwen te kwè se yon reyèl plezi. M ale, wi. Jis kòmsa? Non, wi, byen si. Oke? N ap pale, oke? Ok, à la prochaine. Epi ta kraze l ap fè sa w konnen m konnen an w ap achte l remèt mwen. W ap kite w konnen tou cheri. Bonswa demwazèl. Bonswa. Sa p ap deranje w si m fè yon ti chita bò kote w la? Non, m pa gen okenn pwoblèm non. Asiz w. Ou konnen, m vrèman dezole pou sa k te pase a antre nou dènyè fwa. E vre? Wi, paske lè m vin reyalize, m jis, m te gen yon dezolasyon, e sa k fè m te aji pa emosyon. Ok kokot, pa bezwen enkyete w paske le jou menm mwen m te gen yon fristrasyon avèk lavi a, ou konprann? Epi m te distrè bagay sa yo, ou konnen. Se jèn nou ye, pa gen pwoblèm ak sa. Dakò, m ka konprann sa, men ou konnen m vrèman prese. Pou nou ka pale plis, ou ka ban m nimewo telefòn ou oubyen m ap pran pa m nan? Non, kokot, sa p ap gen pwoblèm non cheri. Nou ka pataje nimewo. Se mwen k la. Cheri, n ap toujou pale, dakò? Monchè, se pa pwoblèm Tijèn. Wi, sa k pase? E, ou konnen m te rankontre ti dam nan avan yè, m te pran nimewo l, men nou pa t ko pale. Wi, wi, ou te pran nimewo l. E li m sot wè la. Ah, ou kwaze avè l jodi a la? M te rankontre l sou palke O'Higgins, nou t ap fè yon ti pale. T ap byen pase, piti. Trè enteresan, men. Se gen fanm nan nan pla men gèlè, mesye. Ah, bon, konnen m David, frè. Wi, non, tou fèmen sa. Non, sa la, m ap byen pase, m pa konn sa non. Ah, e wi? Ah, monchè, m te wè gen bon, gen bagay. Non, gen bagay. E wi. Apre sa, kòm m te gen yon kesyon m t ap poze w tou, kòm w ap vyole prensip yo. Èske w ap kite baz la, èske w ap toujou vizite nou, nou mèt ranplase w pa yon lòt moun? Bon, mesye, se pa m nou ye, kijan m fè kraze baz la? Ou pa ta lage l konsa, baz. Apre sa, m gon konsèy m ap pote tou, mèt la, pou avè ti fanm sa. Men tankou ti fanm sa, m wè se yon bon timoun. Kòman w ap jere sa? Èske pase w ap pase, oswa kòman sa ye? Non, nou p ap pase, mon frè. Alò, w konnen. Ou vin rete. Ou konnen kijan bagay yo ye. Non, ou vin rete. Dèfwa, lavi a gen wo, li gen ba. Ou vin rete. Non, non, se pou yon kesyon yo poze w. Kite m elabore. Non, non, pa fè gran etalaj. W ap reponn kesyon. Yon kesyon yo poze w. Fò kite m elabore. Non, pa fè gran etalaj. M pa ka annik di m vin rete non pyès pa konnen lavi. M ka vin rete petèt li p ap rete li menm. Ou konprann sa m vle di w lan? Li vin rete. Non, m pa konnen. Men selon mwen menm, si prensip yo respekte, n ap avanse. Se sa m ka, se sa m ka pwomèt ou. M ta swete sa. Bon, se sa egzakteman. Sa di, sa k fè misye poze w kesyon sa? Se dyòlè misye ap fè wi. Misye di se nèg baz la menm k ap batize maryaj la. Misye menm konn reponn. Ah, se parenn li ye. Sa k fè misye ap fè dyòlè sa? Parenn ou vre, se vrè. Olivan, fò vyann nan vin boukannen nan mitan baz sa la. Ebyen, di mesye. E sa, si gon bagay nou tout ap konnen li. Wè sa ka koz tou? Ou tou koupe pye nan baz sa. Pase nou pa sipòte. Nou pa ka, nou pa ka, nou pa ka koz tou ou fèk, kòmsi ou fèk etabli nan baz sa. Pase misye di li pap pran moun kap vin fè dezòd. Egzakteman. Pase pitit moun mal ale. Nou pa sèvi konsa mèt la. E chay la ap lage l nan do nou tout. Wè la, bay frè a Jil ki la piti. Mèt kòb e kò. Ou konn sa tou monchè. Non, prensip baz la m konnen l. Ou konnen sa. Prensip baz la pap vyole. Bay frè a Jil wi. M pwomèt nou sa ti mesye. Ok. N ap boukannen vyann nan la. Vyann nan boukannen la, nou tout ap manje la. An mon dezyèm fwa wi piti. Men pa gen pwoblèm non ti jèn. Ou mèt konprann wi men, w ap fè dezòd men, y ap ba w respè, w ap bay. Sa nou wè la, nou pral antre nan. Ann antre ti mesye. Nou pral gaye kò nou nan lari a. Monchè mwen menm tou m al al chèche yon ti grenn la. Oh, w ap chèche yon ti grenn. Non m poko ka prale. Ou chita. M kot la pou papa. M ap resevwa yon moun la. E, ou konnen, papa manman m pa vle kite m sòti prèske. Epi, an palan de sa, m vle mande w eskiz dèske avanyè nou te rankontre epi nou sèl nou pa t ka pale. Sèl gade m te voye je gad dèyè a, papa m sa gentan bay paran m pwoblèm, li menm bat li ta bat mwen tèlman sa bay pwoblèm, li mande m si m rekonèt mesye bagay sa yo. Men m jere sitiyasyon nan nenpòt sans. Men m sispèk li yon sans dekonfye nan mwen. Bon, sa pa yon pwoblèm, m ap di w byen, ou wè sa k pase, ou wè ti sin sa w te fè m nan, li vo mye ke 1000 pawòl ke ou te di m. E mwen menm, m deja kenbe sa nan tèt mwen, m konnen tout sa w te di m nan. Sa pa ka deranje nou, paske m deja konnen kòman bagay yo ye, ou menm, ou poko lib pou ou sòti pran lari, paske m konnen yon tan kanmenm w ap lib pou pran lari pou nou kapab jere sa. Nou p ap gen pwoblèm avèk sa, tande cheri. Enben dakò, pa gen pwoblèm. N a wè ankò, tande. N a wè, tande. Ok.